Èske n ka di lè King Schütz t ap grandi, e gen de bagay li te anvi fè ke l pa t ka fè, e li te bay tèt li misyon pou l reyalize yo? Yes, lè m t ap grandi, m pa t konnen ki te tèlman gen posiblite pou m te fè mizik, koz lè m vin plis kòmanse pran mizik serye tou, e pandan manman m te vin mouri. Lè sa m te avèk papa m sèlman, bagay yo pa t vrèman jan pou yo te ye a. But m se yon nèg m te toujou kwè ke m ap la. Koz m fè anpil, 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 anpil sakrifis. Kòmsi, ok, m lakay mwen, fè sa m pa t sipoze fè, fè de seri de wout. But m te toujou konnen yon lè, like, m ap King Street lan. Koz se te toujou rèv mwen, jan, ok, m ap gade Guy Wewe, m ap gade yon pakèt show, m te toujou vle ladan yo. But nou goumen anpil. Ou goumen anpil. Anpil sakrifis. Sa fè m fè de seri de bagay tou ki twòp pou laj mwen, pou m ka kote m ye a. M fè anpil eksperyans, anpil bagay nèt. Nou pa ka ban nou kèk bagay? Ah. Kite yo nan pas, non, se sou. Mwen m di sa, ok. M te lekòl lise Fime, m te gwo machann kokiyòl. Machann kokiyòl. Yeah. Yeah, sa se yon bèl anekdòt. Yeah, m te fè tout bagay nèt. M te fè tout bagay nèt. Like, kòmsi nan zòn nan, pa gon bagay ki vini chak dat pou pa tande non m ladan. Koz m toujou vle kòb pou m al nan studio. M te toujou vle fè de seri de bagay kòmsi, ok, like, m poko ka la, ka la, but m te toujou fè yo, koz m vle record, m vle sòti tèt mwen, m vle wè m nan yon lòt fason, ok, m te di manman m te kòmanse tèl bagay, fò m fini tèl bagay. Yes. Èske King Street grandi avèk yon sòt de konplèks, pa egzanp? Non, m pa grandi ak okenn konplèks, koz, like, pou m ta grandi ak konplèks, fò m te fèt yon fanmi ki gen kòb. M pa grandi ak okenn konplèks. Si m te gen konplèks, m pa t ap la toujou. Men èske gen bagay moun te konn di w lè w timoun, pou te minimize w oubyen domine w ke ou te pa t pou? Yeah, yo te konn di m sa. Yo te konn di, like, mizik pa yon bon chwa pou mwen. Sa m ap fè a, m pa, sa m panse m pral fè a, e pa sa l ap ye. E men chak fwa lè w di m sa tou, se kòmsi m te ka di w, fin di m sa, ou fon kote ou nève m, ou leve plim sou do m, ou di ok, like, sa m ap fè a m fè l pi byen toujou. Donk lè yo kritike w, ou pa pran l kòm yon fado, ou pran l kòm yon motivasyon. Yon motivasyon. Se kòmsi m te ka di w, di m ok, fè sa m ap fè a pi byen toujou. Chak fwa lè w ban m yon kritik. Yes. Waw. E lè w deside fè mizik, papa w, fanmi w, sa yo di w? Ou lè w deside di se sa la m prale? Ok, like, manman m te levanjil bagay sa, but li pa t renmen mizik pou mwen. But m te toujou renmen mizik, m te toujou konn ap sove, sitou lè dimanch. Ou konn lè dimanch, timoun te toujou konn ap met rad sou yo nan zòn nan. Lè dimanch tout timoun pwòp. Sa di lè m met rad sou mwen, lè yo di m, ah, tèl jodi a nou pral nan studio, m di, kèt kijan m pral fè ale pandan manman m la? Epi, ok, m ap pran tenis mwen, m sere l anba machin nan, m pase la nan zòn nan, tout nèg ale, bagay sa yo, epi nou fè sa n gen pou n fè, kite tenis mwen dòmi deyò. Koz manman m pa t renmen mizik pou mwen menm. Sèl papa m avèk sè m yo tou, pafwa lè m ap bay manti, ok, di m pral tèl kote, epi pou m al nan studio. Bon bagay ki te fasil pou mwen. Si m ap byen gade, King Street la se yon mindset. Sa vle di depi w vini nan mantal la, ou trè fò ladan l. Yes, yes. Koz mwen lwen anpil. Mwen lwen anpil. Mwen menm kòmsi tankou m ap Entèlijans emosyonèl ou un peu développée. Yes, so kòmsi m ka chita a volan, m gentan ap panse apre 5 jou kisa k ap vini. Mwen menm panse avèk futur mwen. Koz m se yon nèg m vle alèz, m vle viv byen. Sa fè like m pa ka sou laj mwen, m pa ka dakò moun di konsa, ah ou twò jèn pou fè de seri de bagay. Ou ka jwe lavi w toujou. Ou pè echèk. Yeah. But nou ka pran l tou. Wi, nou ka pran l tou. Yes, n ap pran l tou. Lè w fè son bagay ki difisil, ou pa plenyen, ou chèche solisyon. Yeah, chache solisyon an. E m toujou konnen m ap jwenn youn. I see myself. Ki pi gwo defi ou rankontre? Ki pi gwo defi ou rankontre nan karyè w? Ay. Pi gwo defi m rankontre nan karyè m. But, se te like, se kòmsi avan m t ap kòmanse tou, majorite moun m jwenn ki te wo nan nivo kòmsi endistri a, pa t gen moun ki te ban m ankourajman ke sa. A chak fwa lè m gad moun sa yo, m toujou di, ok, demen si te vle m konnen n ap rele m, n ap bezwen m. E sa fèt nan karyè m. Deja? Yeah, depi pas majorite moun ke m te jwenn avan, ki potko kòmsi renmen m, tout kounye a rele m. Ah, King Sweet, patnè m, kijan n ka jere tèl bagay, ah, m bezwen pou tèl kote, tèl kote, lè konsa m di ok, sa fèt. Kounye a m patwon an, koz m renmen tit la. Mwen, yeah, m renmen lè w mache vin jwenn mwen, koz m travay pou sa. E sa fè tou m pa renmen. M pa renmen. Sa wè misye ap di w la. Like, se kòmsi, yeah, se kòmsi m pa renmen favè, m pa renmen pyès moun fè m favè. Wow, yeah, m pa renmen favè. Depi m santi gen favè yon kote m pa la. Ou te konn la, ok, m avè w la, Guy Wewe. Ah, genlè, non, men genlè, se son mini-mi. Pi gran pase misye, Se kòmsi m ta kwaze avè w, epi w di, ah, King Sweet, ah, m ap mennen w nan Guy Wewe kòm m wè w gen talan. Depi w di m sa, m santi m pa anvi vini. Koz m vle w lè w di m King Sweet, m bezwen w nan Guy Wewe paske w, ah, m wè w fè tèl bagay, wi, ki bon. Ou sa m di w? La m santi, ok, sa m fè a, m renmen travay pou sa. M pa renmen favè menm, m pa renmen kòmsi, ok, w di m pa pitye, m pa renmen moun fè m pitye. Mwen menm tou. Yes. Wow. Bèl bagay. W ap rive lwen, man. Yeah. W ap rive lwen. W ap rive lwen. Non, men King Sweet, bon bagay. Donk, sa vle di, misye, se son mindset. Alò, e a un certain moment, M te vle ret nan mizik la, m pral tounen nan premye mizik ou te fè a. Èske n ka di tèt nou ke King Sweet ap fè mizik lan, li renmen l, men se pa tout sa k ap fèt nan stil mizik l ap fè a ke l adopte? Mwen ti jan manke konprann kesyon an. Ok, si n di rap pa egzanp, ann di rap. Ok. Gen nèg ki fè rap di, gangsta rap, gen nèg ki toujou gon langaj, gon ansanm de konpòteman yo genyen. Petèt se mizik la ki pote li, li angaje. Donk, m santi w ap fè yon stil mizik, men gon pakèt eleman ki jeneralman karakterize mizik la, ke ou menm ou pa fòseman pote menm jan w abiye, sijè ke w trete. Li pa fòseman tradisyonèl tout sa k karakterize mizik w ap fè a. Donk, kèlke pa, ou itilize yon eleman nan chak bagay ki fè w plezi. Èske m ka di King Sweet la se sa? Yes. King Sweet, avan tou, King Sweet la, se sa m di w la. A chak fwa lè m ap fè yon mizik, m vin pran mizik se kòmsi se yon biznis, ta kapte? Like, m pa pran kòmsi mizik se just feeling mwen. Si m ta pran mizik pou just feeling mwen, m pa t ap fè tankou stil sa m ap fè a. M t ap just rete tankou jan tout moun konnen, ok, King Sweet fè drill, tout sa, m pa t ap elaji l konsa. Paske lè mwen m ap fè sa sèlman, m santi m gon limit. M santi m ka fè plis ke sa. E m vin admèt sa tou, paske lè m vin jwenn avèk Magic Touch, ki fè la, di, yo, ou ka fè plis ke sa. E m renmen kòb, e jan m di w la. Paske, lè kòmsi w fè yon sèl tankou, sitou nan rap, lè w prèske ap rap nan yon sèl fason, ou gon piblik ou pa janm ka touche. E se tou menm m pa vle wè m tankou ok, like, tankou ok jan li a la pou m pa santi l ka tande mizik mwen. Toujou a pa santi l ka tande mizik mwen. Kon m vle tout, m vle touche tout moun. Konsa an menm tan m konnen moun yo renmen kostim nan, an menm tan gen moun tou ki renmen lari a. Paske m se nouvèl jenerasyon an. Bon, an menm tan tou gen moun ki ok, like, renmen sosyal la. M tou lè de. Koz m vle, on lè ou ka rele m, m ka pale devan pitit ou, m ka pale devan nenpòt moun, m ka al nan legliz la, m ka al nenpòt kote. Konsa, m san limit. Èske sa w ap di yo la, se de bagay ou swete oubyen se de bagay ou panse yo panse de ou? Bon, se kou, yeah, se sa m ap fè la. W ap travay sou sa? Yeah, se sa m ap fè la. Koz, ok, tankou lòt lè m te fèk kòmanse, m te poste sou yon sèl fason, yon sèl tandans, se te fè drill, bagay, but kounya m chanje l. M just kòmsi, ok, kounya m ap fè amapiano, m fè konpa, m fè tout mizik nèt. Koz m vle touche tout bagay nèt. Koz jan m di w la, m gon fanmi. Koz m gon fanmi. Toutotan m ale pi lwen toujou, gen plis bagay k ap fèt, gen plis bagay k ap vin jwenn mwen. Paske lè papa m rele m, lè tèl bagay pou m fè, lè tèl bagay, lè sè m rele m, but m pa renmen menm ki ka di non, e m pa renmen di non. E m renmen ede. Sa vle di toutotan, paske m di jan m di w la. Paske se madanm pitit ou. Jan m di w la, mizik se yon biznis. Lè di gen fanmi a. Jan m di w la, jan m di w la, se tankou mizik se yon biznis. Pa blo la, eh. Yeah, non. Non, nou pa gen madanm. Nou pa gen sa. Se jan m di w la, mizik se tankou yon biznis li ye pou mwen. Toutotan m ka ouvè l toujou, like, m kontan. Koz m vle touche tout bagay nèt. M pa vle gen okenn limit. La, ou entèpele m nan nivo kesyon mizik se yon biznis pou ou, m dakò, men mizik se ar osi. Sa w fè avèk pati artistik la, èske pafwa ou pa ka gen youn ki domine lòt epi tiye kalite, tiye ar la, tiye, e pase sou premye biznis lan? Bon, non, se yon bagay m jere byen. Koz jan m di w la, m se yon nèg ki tizè mizik tou. Pafwa m te ka bay vag, but m se yon nèg ki tizè mizik tou. Koz m wè chak fwa kòmsi lè m rete, m santi fò m ta gon bagay m ap fè, fò m santi m ta nan studio. M renmen mizik anpil. But an menm tan tou, youn nan bagay m mete de kote, paske si m pa t fè mizik, m panse like m t ap youn nan pi gwo biznisman tankou a laj m toujou t ap kòmanse. Ou still ka fè biznis. Yeah, se sa m ap di w. But sa vle di kòmsi mizik la, se yon bagay kòmsi m oblije kate e mete l konsa, m pa just ale sou feeling mwen. M oblije ap fè sa ki k ap vini. K ap bon pou ou a. Yeah, k ap vini, yeah, k ap fè sa. Yes. Youn nan pi gwo bagay ki enpòtan. Ou nan bon bò a wi la. Yeah, se sa, se sa. Manager la renmen lajan tou wi. King Sweet, gen yon mizik ou te fè e ke nan kòmansman mizik la, ou pale de manman w ladann. Ki enpak ke manman w fè sou mizik w ap fè jodi a oubyen sa karyè, wout karyè w ap pran jodi a? Bon, manman m se youn nan pi gwo wòl ki jwe pou jiska mentnan m la. Bon, anvan m vin la, like, m site non l. Koz son moun la ki nan kè m chak jou. Koz nan lè l ale a, m tèlman gwo regrè pou jiska mentnan, like, kòmsi m se yon moun ke m p ap janm bliye. E sa fè lè m fè mizik sa, se yon mizik lè m fèk sòti l, tout fanmi m ap kriye nèt koz yo konnen sa m ap di a reyèl. E pou jiska mentnan tou gen moun ki poko fin konprann mizik sa. W ap wè nan avan, m kòmanse. Mizik ki fèk sòti a? Non, yon mizik ke m te di ki rele Ki plan w pou mwen, m t ap pale de manman m, nan legliz, bagay sa yo. An kòmansman, m ap di tout jan ke m santi m lè manman m te mouri an. E nan dezyèm kòmsi pati mizik la, m ap di, men kijan m konnen Bondye egziste, men kisa m gen devan, but anpil moun poko fin konprann li. But se nan fason sa. Koz manman m se youn nan moun ke m vle chante pou li tanzantan. Chak mizik m ka fè, si m ka mete non l, m santi m ka mete l. Koz li la. Nan chak sa m ap fè a, m santi l la. Pafwa tou, gen de okazyon, nan menm sa m ap fè a, m santi m ka anvi vag oubyen gen de sans pafwa m santi m pa kapab. m santi toujou gon fòs, m santi kòmsi like van bò kote m. Koz son m toujou ap reve. E sa m ap fè a tou, nan pozisyon m. Ou te gon atachman patikilye avè l, oubyen gon bagay ki te make w. Yeah, se kòmsi se yon misyon m genyen tou. Koz se te kòmanse yon bagay nan fanmi an. Se kòmsi m te ka di ok, l chwazi m, epi l di ok, ou menm w ap kontinye sa. M pa ka bay vag. Konbyen frè a sè w genyen nan fanmi? Ou gen plizyè? M gen 2 sè, m pa gen frè. Ou pa gen frè? Yes. M pa ka bay vag, 'cause like, li jwe yon gwo wòl enpòtan, sa fè toutan m ka chante, m mete non l ladan, m santi epi kè kontan m konsa. Yeah. Nice, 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 nice. Vwala, m pral pale se premye mizik ou a, men avan nou rive ladan, ban m mande w, King Street Tèt Kale. Poukisa King Street Tèt Kale? King Street Tèt Kale a, ok. La, lè m prèske gen 6 an, m se yon moun ki te domine, like, depi nan anfans mwen. De twa lòt bagay kan ti jan pèsonèl, ok, avèk manman m. Ok. Epi, ok, sa vin rive, tèl bagay pase, m vin tèt kale a. Ok. Epi m renmen mizik, epi m wè se te pi bon solisyon, se met tèt kale nan non m. Paske King Street lan m jwenn li, se avèk yon kouzen m. Se te nan peyi, paske yo te rele sa yon bagay lè w timoun ou frite. Lè m ap di w, ou renmen frite. Wi, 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 wi. Depi gen beat k ap woule, m toujou la. M toujou ap bat, ok, pou m al fè non m, pou zòn sa di, ok, piti sa te vini la, li fè yon tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay sa yo. M te toujou anvi fè non m konsa. Kounya kouzen m nan vin rele m King Street, epi se yon non m vin tou kenbe konsa. Epi tèt kale a, m di, ok, tèt kale a se sa estil mwen. Koz m te konn jwenn anpil fawouch avè l lè m te lekòl, timoun, bagay sa yo. Epi m di ok, m pral fè sa, m pral fè tout moun renmen l. A chak sa m pwononse sou tèt mwen, se youn nan gras Bondye fè m, chak sa m pwononse sou tèt mwen, m toujou fè l. M di m pral fè tout moun renmen tèt kale a. Koz m te konn jwenn anpil fawouch avè l. Sa vle di tout sa ou panse yo ka diminye w avè l, ou chanje l pozitif. Yes, m chanje l. M ap fè w renmen l kanmenm. E m ap fè w bezwen m ladan.